Nan kad Pwogram dapui antreprenarya jenès la, PAPEJ, Ministè Komès ak Endistri lanse yon dezyèm kowòt pou rekrite 1000 antrepriz atravè yon konkou sou plan dafè. Menm jan ak premye eksperyans lan, tout komin nan peyi a ap reprezante. Pou w kapab enskri, al sou sit entènèt PAPEJ la, tape www.papej.ht, epi telechaje kaneva plan dafè a. Lè w fini, voye plan dafè pa w la nan imel sa, info@papej.ht. Men kèk kritè ki ka ede plan dafè pa w la rive seleksyone. Fòk lide w la inovan. Li dwe gen potansyèl pou kreye travay nan zòn ou an. Montre motivasyon w, mete tèt ak youn oubyen plizyè lòt jèn antreprenè. Lajan w ap bezwen an pa dwe depase 1 milyon goud. Ap gen yon panchan espesyal pou plan k ap gen retonbe pozitif sou anviwònman an. Fòk patisipan yo gen pi piti pase 40 lane. Sòti jodi a pou rive 15 mas 2020, telechaje kaneva plan dafè a sou www.papej.ht epi voye plan dafè pa w la nan adrès sa a, info@papej.ht.